Hello, hello, hello la famille, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Se Show pa w la ki antre lakay ou yon lòt fwa ankò, Bay Atis ou love. Jodi a nou pa gen yon atis nan kay la, nou gen yon jèn aktè nan kay la ki se Jay. Men avan n kòmanse, n ap di ou menm k ap gad show sa, si sa fè w plezi, kite yon abòne, yon like pou moutre m kijan travay la fè w plezi. Nou yon bèl aktè nan kay la ki se Jay, ki se yon aktè k ap fèk debite, ki gen yon bèl rèv, yon bèl pwojè. Nou pral fè yon deba Jay, m panse sa ap atire w, w ap renmen sa k pral fèt la. Jay, kòman nèg ye zanmi pa m? Yo, monchè, deja m ap di w mèsi paske w envite m nan show la. E, but, m ka di an gwo, e non pa m se Luigi Fernandez Macius. Non aktè a se Jay. E, kòman m ka di sa? M panse ke tout kesyon yo se lanmou yo ye, but tout sa ke pèp la ta renmen konnen, se ou menm ki pral fè yo konnen l. Ok, ok. Jay, se yon plezi pou nou envite w nan show a, pou w vin nan Bay Atis ou love. Èske w santi w alèz? Èske sa fè w plezi pandan w nan show a la? Monchè, m p ap ba w manti. Depi m dèyè kamera, m alèz. Paske se yon art ke m renmen anpil. E m pa vle yon moun a kamera nan lari. Ok, ok, Jay. Jay, pou moun ki pral gade w yo la, èske w ka fè yon ti pale de ou plis? Bon, ok. Mwen menm, kòm m te di l deja, e non pa m se Luigi Fernandez Macius. E non atis la se Jay 096. E but m ka di manman m se moun Okay, papa m se moun Okay. Men mwen, mwen fèt a Pivi. E kòman m ka di pou rès la? Alò, m se yon nèg, depi lè m piti, m ka di ke m renmen sinema, an gwo. Paske tout sa m te konn ap fè, tout sa ke m, nan tout sa, kòmsi tout sa m ap fè, kòmsi m toujou vle met sinema ladan. Ok, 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 Jay. Bon, Jay, a ki laj ou antre nan sinema? A ki laj mwen antre nan sinema? Pa vrèman gon laj non, papa. Paske, m pral ba w, depi lè m piti, tout timoun te toujou konn ap jwe avèk, kòmsi, kòman m te ka di sa, e ti machin, ti bagay, men menm sa pa t janm nan lide m. Wè sa m di w la? Sa pa t janm nan lide m. Paske w ap wè gen de timoun ki konn pa t vle jwe avè m lè m te piti. Paske a chak fwa y ap jwe avèk ti machin, bagay sa, se pa sa k te nan tèt mwen. Mwen menm, m toujou wè de dwèt mwen deyò. Se a zam mwen m ap jwe kòmsi m ap fè fim. M ap jwe wòl fi, m ap jwe wòl gason. M ap jwe tout bagay an menm tan. Ok, ok. Ok, Jay. Bon, Jay, èske kòmsi ou ka fè yon ti pale nou plis de vi sinema a? E, vi sinema, m ka di ke gen anpil echèk ladan. Gen anpil echèk. Paske bagay yo pa t osi fasil. Paske m ap sonje, ban mwen. M te toujou gen CD fim ayisyen lakay mwen. M te toujou kòmsi vle jwe nan fim ayisyen, but, epi, kòm tout moun ka wè l, gen yon pwojè ki rele Revanj, nan moman an la, ki sou rezo a, ki sou paj Jimson 509 la, e k ap frape la nan moman an. But, se la ke gen anpil moun ki kòmanse ap gade m, ki di, shit, yo, misye rèd, bagay sa yo. Lè m ap gad kòmantè yo, but, y ap di, shit, misye jwe tankou blan, bagay sa yo, fason ke m jwe. But, e se sa ke m ka di an gwo, but si ke gen kesyon, ou ka toujou poze m. Ok, ok, Jay. Bon, Jay, nou wè ou jwe nan plizyè fim, ou gen plizyè seri ou patisipe ladan l. Èske kòmsi ou ka di nou ki premye pwojè w antanke moun ki nan sinema? Monchè, à vrai dire, depi 2011, e m te gen yon zanmi ki te rele Sonsonn, bon, kòm li nan verite, mwen menm nan manti, but misye mouri. E but se avèk nèg sa yo ke m te debite. E m te debite, m te kòmanse ap fè ti komedi, ti bagay, tout sa m fè, yo pa janm mache. Epi par la suite, m t ap vin abandone de bagay sa yo. Epi an 2017, lè m fin tèmine etid klasik mwen, epi m di, èske m ka abandone? Epi, m ap doute, èske m ka abandone, èske m ka bay vag? Men, au fil du temps, m te vin reyalize kòmsi m kreye pou sinema. M di, bon, ok, depi gen souf, gen sinema. But, pou m ba sinema vag, se lanmò. Sa m klè sou sa. E m ap di tout moun tou, e rèv la se pa yon rèv kòmsi pou m jwe nan sinema isi, se pa sa. E rèv la se yon rèv Netflix, bagay aletranje, e m ap fè l. Pou m pa fè l, se sof ke si m ta mouri. Ok, M p ap ba w manti. Ok, Jay. Jay, ou konnen gen anpil moun ki pral wè w, k ap gade w e ki ta renmen konnen tou, èske Jay al lekòl pou sa l ap fè a? E wi, m fè 6 mwa nan teyat. M fè 6 mwa nan teyat, m aprann teyat paske m gen yon ekip bagay ke m pa t konnen. M te panse ke m te fò paske alèd de lè, depi lè m te piti, m te toujou konn ap fè bagay moun fou, tankou m ka jwenn mi an la, mi an se yon advèsè l ye pou mwen. M bat li, epi se kòmsi se yon premye moun m pran. But, m te panse ke m te fò. Epi lè m pral rive nan teyat, m pral wè ke m se nèg ki pi sòt la, m poko konn anyen menm. Ok Jay. Jay, bon, jan nou di a, jèn atis sa, jèn aktè sa padon, fèk ap debite. Se yon jèn aktè nou al dèyè nan ba Ti Sou Love, nou pot ba ou jodi a pou n fè w viv li. Jay, ou nan plizyè seri, nan plizyè fim jan m sot di l talè a, ou fè seri anpil nèg kòmsi ki gen popilarite deja, ki konn abitye jwe nan seri deja. Lè w bò kot, lè w te bò kot nèg sa yo pou la premyè fwa, kijan w te santi w? Monchè, à vrai dire, jan m t ap di w li talè a, aprè 2017, m te chwazi tounen nan sinema, e m se yon nèg ki pran anpil echèk tou, fò m di w sa, fò m di tout moun sa, paske m se yon nèg ki pran anpil echèk nan vi m. Paske m ap sonje an 2020, e m ta, m toujou, m se yon nèg ki renmen plezi tou, fò m di w sa, sa m di w la non. M ap sonje m ap chèche yon pisin pou m enjoy mwen, epi le moman m al antre nan Le Miranos, ki bò Djoumbala, yon pisin. Epi m wè de seri de nèg a kamera. Epi touswit, plezi gentan retire nan tèt mwen. Epi m di, shit, m pa pral agrese nèg sa yo, nèg yo a kamera nan men yo, fò m agrese. Epi m al kot misye, epi m di misye konsa, yo, èske m ka rantre nan pwojè sa, paske m se yon nèg ki renmen sinema, m se yon fou de sinema. Epi misye di, w ap ka rantre, men w ap gen yon patisipasyon de 2000 goud pou bay. Epi lè misye di m sa, m di, yo, m pa gen yon goud la non. Misye di konsa, wè pandan w ap di w pa gen yon goud la, e 2 jou m bay. Paske nou plen gran aktè avè nou la, epi ou pa, aprè 2 jou w ap bay. Epi, aprè yon nonb de tan, m te vin jwenn yon ti kòb nan men paran m. Epi, sa te vin rive sou 5 jou, m te vin jwenn kòb la, m pa t jwenn kòb la sou 2 jou. Epi lè m ale, misye di, non, nou gentan pran tout moun. Misye di, menm kote vin nan 1 milyon dola, ou pa t ap ka patisipe. M di, shit, m di, shit. Epi devan tout moun, m just annik rete m deplase, m al kanpe anlè a. Men te gen yon patnè ki te rele Kendy, epi Kendy di m konsa, epi Kendy te nan staff la, men Kendy te tolere m kòmsi fason stil mwen. Paske m se yon nèg ki enb, fò m di w moun sa tou. Paske si yon moun fè m malonèt la, pa panse ke m pral fache pou sa. Paske m se yon nèg ki di ke tout sa k fèt, gon rezon ki fè l fèt. Yes, yes. Sa vle di se konsa ke m konsevwa lavi mwen, chak moun konsevwa lavi nan yon sans. But, epi, m just al kanpe anlè sou tèt mwen ap gade nèg yo k ap choute. M still pa vle ale paske m tèlman gen yon pou sinema, but m pa vle ale, m just kanpe anlè ap gade nèg k ap choute. Epi Kendy, Kendy rele m, Kendy di, yo, epa w kanpe anlè a, men sa k pase? Paske Kendy pa konn sa k te pase a, paske Kendy te vin parèt annapre. Kendy di konsa, yo, Vini men, vin nan staff la men, vin bagay sa yo. Kendy di m pral pase w yon tès bagay sa yo. Epi Kendy te vin pase m yon tès. Epi lè tout moun yo wè m kraze sèn nan, epi menm misye, misye se li ki te PDG a, misye kanpe dan, misye di non, misye p ap jwe, paske misye pa vin ak kòb la, bagay sa, patati patata. M te ba misye yon nonb de jou pou li vin ak kòb la, menm ke misye gen yon milyon la, li pa ban mwen, m di shit. M di shit, m di genlè m poko janm ap rive. Paske pou mwen la se te pi gwo rèv mwen. Epi tou de swit aprè, e sa pral vin kraze. Epi lè sa vin kraze, sa te vin domine m, m di ok. Epi an 2021, e m abandone ankò, m retounen abandone. Epi swit pa 2022, m bay vag, 2023, antre 2023, m pral vin jwenn yon nèg ki pral di m, yo, frè, men nou ka jwe nan sinema, hein. Epi m ap gade misye k ap pale, pandan ke m konnen m renmen sinema, epi misye di konsa, yo, m konnen ki kontak avèk nèg misye bay sa, m pral mete w nan pwojè. Epi, men se pa t yon bon remix vre non, se kòmsi m te ka di se te yon fo remix, paske gen anpil moun, depi l zanmi yon moun nan remix, li panse ke se remix li ye, but non, se pa sa ditou. Epi, m ale, epi m al jwe nan yon seri, epi lè m fin jwe nan seri a, patnè a di, oh, epi w pataje pwojè a, pwojè a sou YouTube. Epi m di misye, non, m poko pataje l non, bagay sa, moun yo pa vle ban m pataje l, m di se pa vre, se paske m pa rejwenn mwen anndan pwojè a, paske m ap gad pwojè a, m pa konprann pwojè a. Epi m pa vle, m pa plonje nan pwojè a non, fò m di sa tou, m pa plonje nan pwojè a. Epi, menm kote a, sa vin domine m non, nan sans paske m vin santi m ap pase mizè. Epi gon patnè ki te gon, ki rele Alex, Alex vin di m ke, e yo, m konn fè ti komedi, bagay sa. Misye di m anndan Juvenal konn fè l. Epi m ale, m ale avèk Alex, nou kòmanse ap fè ti videyo, paske m te vin gen yon stil ke m te vle pran kòmsi nèg bèbè a. Se sa fè ou ka wè plizyè videyo m gen sou rezo a, Se an bèbè m te konn fè paske m te gen yon pwojè kòmsi nèg bèlè. Paske m wè chak moun pran yon endikap pou yo fè, pou yo pase. But m pa pase ladan. Epi, sa fè m pa pase ladan tou. M te kòmanse gen anpil views tou, men moun yo kòmsi pa twò ret sou mwen, paske m pa lage souvan. Paske a chak fwa ke m al dèyè misye, m al kot misye, pou m al prete kamera, misye di m, gen yon moun k al nan gradyasyon avè l, e m pa gen kamera, m pa gen anyen. But, bon, m oblije aksepte. Men, pandan m ap choute yon videyo bèbè, epi men Kendy ke m te avè l an 2020, ki vin ap pase avèk yon ekip moun k ap choute. E m di, sa va Kendy? E m di, yo, Kendy, sa k gen la, bay sa yo, ala misye bay sa yo. Epi misye ban m nimewo telefòn li. Epi lè misye ban m nimewo telefòn li, epi misye di w a rele m. Epi m rele Kendy, m di Kendy, yo, m p ap ba w manti men, m toujou renmen sinema, men m pa janm ka abouti baz. Kendy di pa janm dekouraje non men. Kendy di way paj mwen, paj mwen a nenpòt 12 k la nan moman an. Misye di m pa janm dekouraje non men. Misye di tout tan m mouri, m di Kendy rèv la menm jan avè w wi. Jiskaske m mouri m ap kite sinema. But m pa bezwen konn si m ap sa m ap ye a but rèv la se pou jiskaske m mouri. Epi pa la swit, epi Kendy pral vin rele m pou yon pwojè ki rele Piknik Mòtèl. Epi lè Kendy di konsa, yo m p ap ka vin avè w non paske nèg yo tèlman fòkè. Men sa m ap fè, m ap fè w baze, epi pandan w sou lye a, nèg yo ap pran w, depi nèg yo wè w byen jwe, nèg yo ap tou pran w, paske pou nèg yo pa di m ap pede vin avè w. Epi m ale, vrèman, m baze, epi lè m baze, epi m pral vin rankontre yon gran nèg, yo m big up wi, KB, m ap big up KB, misye se yon nèg ki toujou ap motive m, ou wè sa m di w la non, misye toujou ap motive m, m ap big up ou ankò KB. Se yon nèg ki pa janm sispann motive moun malgre ou pa kapab. Li ka gen tanperaman ki anòmal lakay li, m pa konnen. Men baz, m p ap ba w manti, bon nèg. Epi, Kenny pral rele m, Kenny pral di m, yo, gon patnè m la ki rele Youngson e ki bezwen fè yon pwojè ki rele Revanj. Bagay sa. Misye di m ap mete w an kontak ak misye paske m konnen w bon. Epi lè m rive, m pale avèk Youngson, m di Youngson konsa, Yo, m ap jwe nan pwojè a, men yo ta pral ban m jwe yon wòl kòmsi yo pa t ap menm ka wè m fasil. Epi m di yo, m pa p ba w manti men, m se yon nèg ki pran anpil echèk. Yo, m ta renmen abouti avèk echèk sa yo. M ta renmen pou moun wè m. But, mete m nan yon wòl pou tout moun ap wè m, bagay sa yo. Youngson di w ka jwe, malgre sa, Youngson poko janm fin aksepte. E paske l poko wè kote m ap jwe, paske nèg la, lè nèg la gen pwojè l, li bezwen pou pwojè l pase swa. Epi li poko wè kote w ap jwe, li p ap pase l ba w yon wòl ki enpòtan. Li ka ba w yon wòl kòmsi kote ou al fizye w, bagay sa yo. Nan tèt pa nèg la pou li, kòmsi ou poko pwofesyonèl. Epi m pral pale avèk yon patnè rele JD, men m panse JD ki t ap jwe wòl chèf la, m di JD, fè yo mete m nan dlo la, paske m se yon nèg ki bezwen pase, paske m pran twòp imilyasyon nan vi m menn. Yo, m ta renmen kòmsi pou moun wè m bagay sa yo. Epi efektivman vre, JD al pale a misye. Malgre JD konnen ke se pa li menm ki t ap jwe wòl chèf la, epi JD al pale a misye. Epi apre sa, misye di, JD, m ap met misye jwe wòl la sou kont ou wi, bagay sa yo. Epi apre, epi Youngson ban m jwe wòl la. Premye aparisyon m. Youngson di misye, yo, kote w jwenn a nèg sa a? Misye rèd. Pwojè a poko lage, moun ap mande m pou m mouri. Ok, ok. Bon, Jay, bon, pwojè Revanj lan se yon bèl pwojè. E wòl ou jwe ladann nan, se yon wòl kòmsi kote ou jwe wòl bandi an nan pwojè a. Èske kòmsi akoz de jan peyi a ye, de sitiyasyon peyi a, èske kòmsi sa pa fè yon enpak sou paran w, èske ou pa pale pou jan de pou wòl sa wap jwe a? Èske ou menm tou ou pa pè wòl la tou? Èske ou jwe l kòmsi de rien n'était? Yo, m pap ba w manti men. E, an gwo, oparavan, m te doute de wòl la. Men aprè, m vin wè se yon, paske, ban m di w, rezo a se kisa menm? Depi m gon kamera devan m, e se yon plezi m ap pran sou rezo a. Ou wè sa m di w la non? Ou ban m jwe wòl saj la, ok, vwasi Jay saj. Ban m jwe wòl granmoun nan tou, yo, men mwen. Ou wè sa m di w la non? Paske depi ke ou nan sinema, wòl yo ba ou a ou sipoze ka jwe l. Ou wè sa m di w la non? Bon men, si yon moun di m ban, bon, si w ap byen gade la, w ap wè se yon nèg ki lach. But, anyway, ou ban m jwe yon wòl, m just ap antre nan pèsonaj la ke ou ban m jwe a. Ou wè sa m di w la non? Yes, yes. E, wi, sa ba paran m pwoblèm, paske, fò m salye manman m, paske se moun ki pi chè nan vi m nan, but, manmi m salye w cheri. E, m ka di ke papa m se yon moun ki vrèman bagay. Paske w ap wè m voye link lan ba li, li di, oh, wè ki wòl ou jwe, bagay sa, wòl la ti papa. M di papa, se yon pèsonaj ke m ap jwe. Li di papa w pa renmen wòl la. Non, pou li, se wòl aktè a pou m te jwe. Ou wè sa m di w la, non? Ok, ok. Men, but, papa m pa konprann kòmsi sitiyasyon. Paske chak moun gen vi yo, chak moun fè sa yo vle avèk vi yo. Men, but, ou gen vi pa w, m gen vi pa m. Ou menm ou ka chwazi pran vi w ou fè sa, men m chwazi pran vi m fè sa. Paske chak moun gen vi pa yo, but. Epi, m di misye sa, but, paske m pèdi yon koneksyon avèk papa m depi apre lè m fin tèmine etid klasik mwen. Men sa pa janm deranje m menm. Paske m se yon moun ki enb. Ok. Èske Jay gen yon lòt bagay li regle andeyò de vi a, andeyò de vi sinema a? E apre sinema? Wi, apre sinema. Sinema. Apre sinema, sinema. Sinema. Ok. Bon, Jay ba Ti Sou Love ap swete w anpil siksè nan travay ou, nan sa w ap fè. Se toujou yon plezi pou nou, pou nou rale talan yo, pou nou vin pote yo pou ou nan Ba Ti Sou Love. Pa bliye vizaj sa, se Banm 509 ki k ap prezante w show sa ki se Ba Ti Sou Love. M panse n ap pase yon bèl moman nan show a, ou menm k ap gad show a tou, m panse w ap pase yon bèl moman. Jay, ou konnen vi Ayiti a pa fasil, vi nenpòt sa w ap fè an Ayiti li pa fasil. Pa fasil ditou. Pa gen anyen ki fasil nan vi an. Si yon moun gen yon bagay ki fasil nan vi an, di l vin. Ok, ok. Ki pi gwo, pi gwo, pi gwo echèk ou pran ki make vi w nan sinema a? Pi gwo echèk m pran ki make vi m nan sinema a. Ke w pap janm bliye. Ke mwen pap janm bliye. Yo, yo tèlman anpil men, but, e, bon mwen ki pi gwo, ki pi gwo, ki pi gwo. Ok, m ap sonje yon lè, e, m t al abòde nèg, e, Talk Show yo. Pandan ke m te wè nèg yo t ap choute, epi m t al mande nèg yo pou m te fè yon videyo ansanm avè yo, epi nèg yo te reponn m yon fason ki te biza, men m pa chwazi di kò fason an, but se yon nèg konsa m ye, m se yon nèg ki trè rezève. Ok, Jay, talè ou sot di m apre sinema e sinema. Nan, èske Jay an koup oubyen selibatè? An koup. Ok, si pandan ou pa choute yon fim, si pandan ou pa choute yon fim, madanm ou di w Madanm ou di w si w ale, l ap kite w, oswa li menm oubyen seri oubyen fim ou pral choute a, sa w ap chwazi? But m p ap ba w manti man, yo, m ap just trè dirèk nan sa m ap di a man. Yon moun ki pa avè m, li pa renmen sinema. Ok. Bon, Jerry èske ou pa gen yon dènye mesaj ou ta voye pou moun k ap gad Ba Atis ou Love e pou moun k ap gade w nan show a tou? Ok. E grenn mesaj ke m ka di yon jèn, malgre ke m son debitan, e but m fèk ap parèt sou rezo a, e se pa dekouraje. Si ke ou pa gen yon lanmou pou li, bon ok, sa m pa konnen, w ap fè sa w vle. Men but depi se yon lanmou ke w gen pou li, yo, toujou, toujou pèsevere, paske lavi pa fè kado, bro. Se ou menm ki pou toujou chèche siksè. Paske se siksè a li menm li pap janm vin chèche w. But se toujou chèche, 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 chèche. Depi w gen vi, imedyatman ou gen lanmou pou li, kontinye chèche. Ok, Jay, se te yon plezi pou nou pou nou te nan studio Ba Atis ou Love avè w. Se Banm 509 ki te pot videyo sa pou ou, se Banm 509 ki te pot show sa pou ou lakay ou, Ba Atis ou Love. Se toujou yon plezi pou nou, pou nou lakay ou pou nou pot videyo sa, pou nou al chache jèn talan yo pou nou pot ba ou. Ou menm ki si sa fè w plezi, kite yon abòne, kite yon kòmantè. Tchao pou yon lòt show pi cho. Ou menm ki te fin gad videyo sa, doub respè, doub love.